ale pou mwen. Elize, bòkò nan mòn o, rele lwa yo pou mwen. Depoze l la mwen, gason. Mete l la mwen. Konbe lwa, mwen pa konnen. Kisa w wè nan asyèt la, gason? M pa wè anyen non, asyèt tou nèf m achte. Siye l. Siye asyèt la, gason. Li li. Kisa w wè ladan? Anyen. Kisa w wè ladan? Anyen non. Ou pa wè anyen ladan, gason? Non. Ban mwen w, gason. Mwen bòkò 100 piten, m ap ba w sèvis. Ou fini, gason? Wi, m fini. Ok. Krache ladan. Ok, gason. Ban mwen, gason. Pale pawòl ou, gason. Pale tout pawòl ou. Devan mèt bawon. Mwen bòkò 100 pitye, m ap ba w sèvis. Mèt bawon, jodi a m vin resevwa yon bout bòlèt kay bòkò 100 pitye jodi a. Tout sa w wè pa pale. Tout sa w wè pa pale. Mezanmi! Tout sa w wè pa pale. Gason, pa kouri, gason. Mezanmi! Pa kouri, gason. Pa kouri. Pa kouri. Gade koze! Se bòlèt la m ap rale pou ou, gason. Pa kouri. Vini, gason. Vini. Sa w wè nan sa? Pa pale, gason. Sa w wè? Mwen maryaj bòlèt. M sove atò. Sa w wè, gason? Sa w wè la? M wè de boul bòlèt. Kisa w wè? Di, sa w wè, ou mèt pale. M mèt di l? Wi. M wè 51 80. Ban m gade. Oh! Jodi a ki se 6 jen, samdi, m ap ba w kondisyon. Pa gen pwoblèm. M ap ba w kondisyon, gason. Ou wè l byen, gason? M wè l, wi. E si w wè l? M wè l. M wè 51 80. Ok. Ok. Si mwen antre andedan, gason. Gason, m ap ba w boul sa yo. Jodi a, pou 3 jou. Jodi a, samdi ki 6. Pou 3 jou m ap ba w. Dakò. 3 jou a, ki lè k ap 3 jou a? Lendi. Pou New York a midi. Lendi 8? Wi, lendi 8. Lendi k ap 8 la. Ebyen pa gen pwoblèm. Lè sa m ap gentan prepare anpil, anpil kòb. M ap gentan rive m fè kòb pou m Lendi k ap 8 jen. Wi. Lè l fè midi. 51 80? Wi. 51 80. 80. Al jwe boul sa yo. A men pa gen pwoblèm, papa. Kon boul yo soti, gason. Ou prale, kòm mwen devan lamè w abite, w ap pran asyèt la, ou pral voye l nan lamè, nan lamè. Pa gen pwoblèm. M mèt mete l nan valiz mwen? Ou mèt mete l nan valiz. Dakò. Pwoblèm papa. Sendomeng ou soti? Sendomeng m soti, wi, nan 9 kapital. M te ye, m t ap pase mizè. Ap met jou travay. M wè kouzen m nan pase yon sèl kou. Sa w travay lòt bò a? Bon, m met jou travay a moun nan konstriksyon, m ap pran imilyasyon, chak lè m travay y ap rale koub nan men m voye jete. Alò yo kenbe yo kenbe yo la? Wi. Yo, pandan y ap rale koub nan men m voye jete, m di m kite travay sa a, m ap vin ka bòkò 100 pitye. M gen 3 jou nan wout jodi a m antre la. Ok. M vin fè yon boul bòlèt pou m kite met jou travay a moun. Jete dlo sa mwen gason. Anvan w jete dlo a, kanpe, kanpe. Pale pawòl ou nan, jete dlo a, jete dlo a. M pral ba w sèvis gason. M pral moutre w kote ki gen lapè. Mwen menm gangan 100 pitye, m pral moutre w sa k gangan 100 pitye. E pase la gason, lave je w la 3, nan dlo sa mwen 3 fwa. Ni pa pè non. Yo pou mwen. Elize, bòkò nan mòn o, rele lwa yo pou mwen. Pa konnen. Gason, depoze men w sou sa 3 fwa. Lwa ki nan lakou a. Elize, bòkò nan mòn o, rele lwa yo pou mwen. Elize, bòkò nan mòn o, rele lwa yo pou mwen. Mwen pa konnen konbyen lwa ki nan lakou a. Elize, bòkò nan mòn o, rele lwa yo pou mwen. Fon ti pale avè m. M wè w sot fon bagay deyò la, m sezi. Wi, m sot fon mirak la pou yon gason ki te vin leve yon bòlèt nan lakou a. M voye l ale. Mwen menm nan lakou a, m bay sakrifis, yon moun ki malad, yon moun ki lòt bò, ou bezwen fè bòlèt, m ap fè l pou ou a distans. E si w gen yon fanmi w tou ou ka voye nan lakou a, ou mèt rele yon fanmi w voye nan lakou a, m ap ba w sèvis. Madanm ou kite w, tout sa w manyen, anyen pa ka ou defèt, ou gen men lave, m ap ede w. E, on sèl bagay, m ap di, on moun, gangan bòkò k ap travay, gen anpil gangan bòkò k ap travay sou rezo a, gen travay yo pa konn fè yo. Mwen menm lè m ap fè espedisyon, si yon moun pa konn vwayaje, m p ap fè yon espedisyon pou m voye l bay yon moun ki malad lòt bò. Se yon moun ki abitye vwayaje deja, m ap pran zonbi a pou m voye l lòt bò, al fè travay la mwen. Gen anpil gangan k ap fè travay sou rezo a, yo pa konn pye travay la, yo pa konn tèt li, annik pran zonbi, yo voye l al fè yon travay. E mwen menm, mwen gangan san pitye. M travay apre prèv. Ki nimewo w, papa? Nimewo m se 35 11 88 04. Ok. E ki lè w ap gen yon bòlèt konsa ankò, papa? M fè bòlèt, m pa fè bòlèt chak jou. M fè bòlèt chak mwa. E gen defwa tou m fè l chak 2 mwa paske bòlèt pa fèt fasil. Gen yon bann ti gangan sou rezo a k ap fè bòlèt maten chak jou yo nan live TikTok, mwen menm m pa travay konsa. Ki dat ou konn kenbe lè w fè l chak mwa ou chak 2 mwa? Chak 27 m fè bòlèt. Chak 27. M fè tout sòt de travay. On moun, ou gen biznis ou, ou bezwen moute l, m ap ba w sèvis. E m pote yon resèt pou timoun ki pral fè filo yo, pral konpoze la. On moun ki gen pitit ou, w ap voye l lekòl. Lè w pral voye l lekòl, lematen, pran 7 grenn laji. Pran 7 grenn sèl. Mete nan mitan liv li, lè l pral rive andan lekòl la, di l depoze l nan kafou a, m peye ane a. Anpi al devan bawon, e pran yon frèt. Pran yon vye rad pitit, yon rad pitit la, mete l devan bawon, kale l 7 fwa, di m bawon, m ba w pitit mwen pou ane a. Anyen pa ka rive pitit.